Hey, kòman nou ye? Sa nou regle? Mwen salye nou. Men manman zanfan vin bò kote nou ankò. Manman zanfan ap pale ansanm avè nou. Mwen di nou mèsi tout moun ki abòne avèk chanèl mwen yo. Mwen di nou mèsi e tout moun k ap kontinye pataje videyo m yo. M di nou mèsi, kontinye pataje yo, kontinye abòne, share avèk videyo m yo e m di nou mèsi. Ok. Mwen vle pou tout moun ki ap gade videyo m yo, pou yo pran san yo, pou yo konprann sa ki bon yo, nou ranmase yo, sa k pa bon yo, nou jete yo. Bon, sa nou vle fè, men se nou menm ki pou fè m rive kote mwen bezwen rive a. San nou menm, mwen p ap ka rive. Ok, manman zanfan, nou salye tout moun. Manman zanfan salye tout moun, epi nou di tout moun ki genyen lafwa k ap priye, an nou priye. An nou priye, epi mwen di nou, kowonaviris la pa jwèt, l ap fè dega, ok? Pou nou kapab rive pi fè nou konprann sa k ap pase, yo di nou se nwa yo k ap mouri pi plis, men an nou pataje e kèlke videyo avèk moun nwa yo, fanmi nou yo ki soti an Afrik, an Amerik, pou yo kapab konprann kijan ke pou nou pwoteje tèt nou, kijan ke pou nou kapab lite avèk COVID-19 la. Si nou pa fè sa, ke l ap genyen viktwa sou nou. Nou menm nou p ap kite COVID-19 la gen viktwa sou nou. Epi, an nou fè menm jan ansanm avèk mesye ki te rele Jache a, paske misye se te yon nèg ki t ap touche, ki t ap pran anpil lajan sou moun, epi bon, Jezi te vizite lakay li. Ebyen, li te di, ebyen, si li te mande Jezi kisa li pou l fè pou li te kapab jwenn lavi etènèl la, bon, lavi etènèl, epi bon, Jezi te di l, ebyen, respekte 10 kòmandman. Epi li di, ebyen, mwen fè tout deja. Pandan li te di Jezi, mwen fè tout deja, epi Jezi te di l konsa, ebyen, ou touche taks sou moun yo, ou pran plis sa w pa t dwe pran. Ebyen, kisa mesye Jache te di? Li te di, ebyen, bon mèt, si se sa pou fè nanm mwen kondane, si se sa yo m te konn ki fè pou m pa antre nan wayòm ou an, ebyen, m ap bay, si m te konn pran 5, m ap bay 10, pou m kapab jwenn lavi etènèl ki p ap janm fini an. Ebyen, ou menm, si w se yon moun ki te konn ap travay, k ap touche plis, oubyen si ou te konn ap vann gode manje sa a, li te konn nou vann li pri k pa vo, ebyen, jodi a, li tan an rive. Tan an rive pou remèt sa w te konn pran yo. Si w se yon moun ki te konn ap mande ladim nan legliz ou, ou te konn ap pran twòp, ebyen tan an rive pou remèt, bay Seza sa k pou Seza. Ok? M pa konnen, gen anpil moun, moun kretyèn yo, nou konnen anpil bagay nan sa m ap di a. Bay Seza sa k pou Seza. Jezi di w sa, bay Seza sa k pou Seza. Kounye la, si w te konn ap pran plis, kòmanse bay. Kòmanse bay sa w te konn pran yo. Fè menm jan avèk moun Itali yo. Fè menm jan. Moun Itali yo pa wè, yo bay Seza sa k pou Seza. Ou pa wè sa fè? Depi se sa yo te konn pran, ou pa wè yo monte anlè, yo lage tout atè. Yo jete lajan. Gen moun ki pa wè sa k fèt la, men gen moun k ap gade sou live nan YouTube, k ap gade an Ewòp yo, yo wè kouman moun Itali yo di lajan pa anyen ankò, yo kòmanse jete lajan. Yo kòmanse jete lajan, paske yo wè tout moun ap mouri. Ok? Kowonaviris la pa jwèt, ou konprann? An nou bay Seza sa k pou Seza. Kòmanse moute nan mòn yo, al andeyò. Si nou di n ap voye, moun ou wè ki gen, ki ka moute sou nèt la k ap mande nou an, men gen moun ki pa wè, ki pa menm konnen sa gen, ki gen, ki rele entènèt la menm. Gen moun, menm kote yo pa ka rive. An nou bay Seza sa k pou Seza. Ok? Moute andeyò yo. Remèt sa nou konn pran yo. Pataje avèk moun nou konn pran yo. Epi n ap wè, an nou mande Bondye pou Bondye padone tout peche nou yo, pou nou kapab antre nan wayòm nan. Paske nou ta renmen wè Jerizalèm. Nou ta renmen wè Jerizalèm nan. Se pa Jerizalèm ki sou tè a, nou n ap mande w sa k anlè a, nou bezwen wè l. Nou bezwen wè wayòm nan. Ou konprann? Bay Seza sa k pou Seza. Epi pou Bondye ka antre nan nou menm, pou Bondye ka beni nou. Nou menm pastè yo, kòmanse bay Seza sa k pou Seza. Pa pran sa nou te konn pran yo, remèt yo. Remèt yo. Predikatè yo, remèt yo. Gangan yo, remèt Seza sa k pou Seza. Gouvènman yo, remèt Seza sa k pou Seza. Nou menm jèn k ap fè, ki ta konn ap fè mechanste, moun ki konn ap kidnape pran lajan yo. Nan moman rive kounye a se yon bagay pou nou remèt sa nou te konn pran yo. Bondye, paske sa k ap pase sou tè a, yo di nou mete mas nan bouch nou, se paske nou fè twòp, nou pale twòp, kretyen yo, nou di twòp bagay, nou pale sou fidèl yo twòp, e nou di twòp bagay a bouch nou, yo di nou mete mas nan bouch nou pou nou kapab sispann pale an ti kras tou, pou nou sispann pran, mande, mande toutan n ap mande, nou avèk yon kwi n ap mande toutan, pou nou sispann mande pèp la, pèp la. Ou pa wè kounye a sa k pase nan legliz, yo di nou tout legliz fèmen paske nou fè twòp. Nou, Jezi te antre nan tanp li a kote yo pral, li te chavire tout bagay. Li di, nan kay papa m nan, se pa la pou nou fè biznis. Ebyen, se sa k ap rive la. Nan tanp Letènèl la, nou fè biznis twòp. Ann bay Seza sa k pou Seza. M konnen gen anpil moun k ap wè videyo sa k ap fache. Gen anpil moun! Men m pale verite. M pale verite, pa pran sa k pou ou. Ou si w te konn ap fè, ou te konn ap fè yon biznis, w ap pran sa k pou moun, remèt Seza sa k pou Seza. Nan moman kounye la. Epi mwen di nou konsa, mèsi anpil. Si nou, san nou menm, videyo yo pa t ap janm fèt, paske se nou menm ki pou ban m ankourajman, pou m pale plis, epi pou m di tout bagay ki pa dwe fèt pou yo mete yo nan wòl yo. Ok? Manman zanfan toujou ap pote ti bagay pou nou. Manman zanfan ap toujou pale avè nou. Lòt semèn nan, bagay yo ka, depi peyi a vin debloke, bagay yo ap vin pi bon pou nou. Bagay yo ap vin pi bon pou nou paske Bondye fè wout kote li pa t gen wout pou manman zanfan. Manman zanfan ap toujou la. Manman zanfan ap toujou la pou l pale avèk nou. Ok? Lapriyè pou manman zanfan. Ok? Ke Bondye beni nou, ke Bondye pwoteje nou nan tout kote nou pase. An nou lite, epi pa bliye, bay Seza sa k pou Seza. Bay Seza sa k pou Seza. Bay sa w konn pran yo nan tout, moute nan tout mòn yo. Paske Jezi te moute sou tout mòn yo kote li t al preche. Lè w moute sou tèt mòn yo, ou gen moun ki konn al fè nan mòn Siwon yo, gen ti granmoun ki pa ka rive kote gouvènman yo ap bay manje yo. Ok? Gen ti granmoun yo ki pa ka rive. Pa bliye, abòne avèk chanèl mwen an. Bondye beni nou. Bondye gade nou, Bondye pwoteje nou. Epi, an nou rete nan de pla men Papa Bondye. Ok?